De la presse, poutèt li vin kouri kouvri konferans pou laprès jodi 4 avril 2014 la. Nan konferans pou laprès sa a, nou menm nan CORD, nou konstate pouvwa makouto boujwa a rebat kat li. Pouvwa a rebat kat li nan yon dyalòg gwo peyi enperyalis yo ak legliz. Dyalòg sa a ki bay yon maryaj e se maryaj sa a ki akouche nouvo, swadizan nouvo kabinè ministeryèl la. Se yon maryaj ki fèt pou konbat mas defavorize yo. Se yon maryaj ki fèt pou sipòte pouvwa a pa rapò a revandikasyon mas defavorize yo. Donk, jodi a, nou konstate gwo peyi enperyalis yo, nan kad maryaj sa a, yo mete mas defavorize yo nan yon sitiyasyon difisil pandan y ap maske moun nan retire pye w ban m mete pa m. Donk, gwo peyi enperyalis yo, se yo ki mete Ayiti nan sitiyasyon l ye la a, nan sitiyasyon difisil sa a. Se yo menm ki, nan travay avèk laboujwazi, antann yo ki fè minustah pile peyi Dayiti an 2004, e sa fè 10 an minustah genyen an Ayiti, kote y ap touye moun, kote y ap vòlè kabrit peyizan, kote y ap fè kadejak sou jèn fi ak jèn gason, donk kote y ap bay kolera. Yo bay kolera, 8000 Ayisyen mouri nan kolera, 800 mil ale sou kabann lopital, e jodi a, men nan ki sitiyasyon nou ye. Pandan nou nan sitiyasyon sa a, nou di 14 jen sa a, CORD ki li menm rantre nan yon lojik pou defann pèp ayisyen an, pou defann mas defavorize yo, nou di sa pral fè minustah 10 an sou teren an, 10 an kote l ap travay pou Ayiti vin pi mal, 10 an kote l ap travay pou gwo peyi enperyalis yo, nan antant avèk pouvwa tèt kale kale tèt la, fin likide richès peyi a. Prezans minustah sou teren an, nou pa mache avèk li. Se poutèt sa, nou menm nan CORD nou di, minustah dwe kite peyi a kont tout ak malvèsasyon li fè sou pèp ayisyen an, tankou masak nan katye popilè yo, katye pòv yo, Site Solèy, Bèlè, Lasalin, Gran Ravin, etc. Kadejak sou jèn fanm, sou jèn gason k ap fèt toutan. Kabrit peyizan y ap manje pa pakèt, ki se sous peyizan aprè agrikilti a, yon plan liberal, neyoliberal fin detwi, fin kraze, kochon kreyòl la fin detwi, yo wè rès ki rete a se kabrit peyizan, lòt sa k rete yo pa anpil, bay pou n siviv, pou n voye pitit nou lekòl, enben peyizan yo, nòmalman, ap sibi anba minustah, k ap manje, k ap detwi kabrit yo pa pakèt. Nou di aba minustah, paske minustah touye yon pakèt pòv nan katye popilè yo plis pase 8000 e enfekte plis pase 800 mil ak kolera. Aba minustah, poutèt kisa? Paske minustah se dwòg l ap vann a gouvènman, fè kidnapig a gouvènman, fè piyaj tout lasent jounen a gouvènman. Objektif misyon etranjè sa sou tèritwa, se rekonstwi yon nouvèl fòs okipasyon modèn pou detwi idantite pèp ayisyen an, pou detwi istwa pèp ayisyen an. Menm jan John Adam Smith, yon prezidan ameriken te di, gen yon sèl mwayen pou okipe yon peyi, se prete l gwo lajan li pa ka remèt, e, dezyèmman, oubyen anvayi l avèk an gwo ponyèt, sètadi anvayi l ak gwo zam. Se plan sa nou wè nòmalman yo gen pou nou, nou menm Ayisyen. Donk, n ap di, n ap mete tèt nou ansanm lendi. Tout moun ki konsène, tout moun ki santi yo onèt, tout moun ki kredib, n ap di n ap mete tèt nou ansanm lendi k ap 7 pou n al devan lòk pou n al di aba minustah, pou n al goumen kont minustah jiskaske l ale l kite peyi a. Mèsi. Nou menm nan CORD, n ap denonse Leta restavèk sa a, Leta sa a ki sèvi kòm tyoul gwo peyi enperyalis yo. Jiskaprezan, dirijan anndan Leta sa a pa janm dakò pou pa siyen vye akò pou pèmèt aske minustah pa rete sou tèritwa nou an. Nou konstate depi jen 2004 pou rive jodi a, sa pral fè 10 an depi fòs okipasyon sa a anndan peyi a. CORD, Kòdinasyon Desalin di, nou menm nou pa ka fè anyen avèk Leta sa a. Leta sa a pouri, se yon Leta restavèk, donk nou menm nou kanpe an kwa devan Leta pouri sa a. Nan optik sa a, nan batay kont okipasyon, Kòdinasyon Desalin ki se yon pati politik de goch ap fè yon ansanm daktivite. Se pou rezon sa a, nou envite laprès pou n di l, apati de lendi k ap 7 avril pou rive lan dènye lendi ki se 26 me 2014 la, nou pral òganize yon ansanm aktivite. N ap kòmanse pa sitin. Dat n ap kòmanse a se lendi 7 avril. Pa bliye lendi 7 avril, se yon dat istorik ke l ye. 7 avril, se jou anivèsè kolon fransè te asasinen Tousen Louvèti. Tousen, pa bliye, se yon kokennchenn gason ke l te ye. Se li ki te avan Desalin. Donk, si gen Desalin, se paske te gen yon Tousen ki t ap mennen yon batay ki te dyanm. Donk, 7 avril sa a, KÒD pral lanse yon sitin devan pi gwo lòg e pi gwo baz minustah ki gen nan peyi a, ki chita nan komin Taba, sou wout Klèsin nan, pou n al di aba minustah, aba okipasyon. Dezyèm bagay ke n ap denonse, aprè gwo konferans de près KÒD te bay pou l te di l ap prezan lan manifestasyon 29 mas la, te gen de kamarad ki te sou tab konferans de près KÒD te òganize a. Gen yon kamarad ki anndan pati politik la ki rele Ronald J. Belly, Belly J. Ronald, donk nou wè y atake l. L ap sèvi, yo sèvi li pèsekisyon kote ke li pèsekite, s on jèn ki abite lan Petyonvil. Donk jounen jodi a nou menm anndan Kowòdinasyon Desalin, nou denonse sa. Donk nou menm nan seri batay kont okipasyon sa nou pral fè anndan KÒD, donk Kowòdinasyon Desalin pral fè, nou envite tout òganizasyon pwogresis, nou envite tout pati politik pwogresis, nou envite tout moun ki pa dakò ak fòs okipasyon anndan peyi a, pote kole avèk nou menm pou n al di eleksyon pa posib avèk Mateli, pa ka gen eleksyon anba okipasyon, pa ka gen eleksyon anndan peyi pandan gen fòs okipasyon anndan peyi a. Donk, batay la pral lanse apati de lendi 7 avril pou n al di aba okipasyon, aba minustah, fòk minustah ale. Pou gen de vrè eleksyon anndan peyi a, fòk nou pa gen fòs okipasyon anndan peyi a. Donk, randevou a kase chak lendi, devan pi gwo lòg base ki genyen baz minustah anndan peyi a, pou n al batay kont okipasyon, kont dominasyon, kont eksplwatasyon, pou n di eleksyon pa ka fèt avèk Mateli, eleksyon pa ka fèt anba okipasyon, batay ke nou pral deklannche a, se yon batay kont okipasyon. Tout moun envite, KÒD ap prezan apati de lendi sa. Donk, mèsi.